m ta kontan m jwenn yon solisyon ansanm avèk ti sè m nan. Men l ap soufri lontan ak maladi sa. Kòman w ye ou menm? Mwen byen. Ou byen. Sa se ti sè w? Wi. Kòman l rele? Angeline Louis. Angeline Louis. Depi kilè l ap soufri avèk maladi sa? Maladi sa, Angeline ap soufri avè l lontan. Lontan. Lontan, tout lè l nan premye ane, gen lè l rive yon lè, gwo a konn nan tèt li, lè manman ap di konsa, kon fè kou l fè yon lè. Depi 2021, tifi. Kounye a lè l rive nan katriyèm ane, maladi a vin, li wè je kòmanse ap fè dlo. Pandan je a ap fè dlo, manman m di l ap tann li fin konpoze. Kounye a pou n mennen l lopital. Pandan je a ap fè dlo men ni. Gade mwen, m wè figi a, je a kòmanse ap pouse, li kòmanse ap transfòme, li gade l wè dechè, li vin pa ka respire nan nen men ni, men maladi a vin transfòme. Fò ti repran pou nou, kòman w te wè maladi a te kòmanse? Je a kòmanse ap bay dlo, li kòmanse gen gwo tèt fè mal. Lè manman m di konsa l ap tann, manman m konn achte konprime. Kounye a manman m di l ap tann lekòl fèmen, kounye a menm pou l ka antre nan gran lopital avè l. Pandan l ap tann lekòl fèmen, kounye a maladi a menm vin ajite plis sou li. Kounye a pandan li vin ajite, kounye a la menm, li antre Jeremi ansanm avè l vin lopital, ba l medikaman, nou rive andeyò maladi a vin pi grav. Pandan nou rive andeyò, nou tounen lavil la ankò, kounye a yo te ban nou yon lèt. Yo voye nou Okay, nou antre Okay, yo voye n al fè eskanè nan tèt li. E pandan n rive Okay, pa gen eskanè, yo transfere n Pòtoprens. Nou pa ka ale, peyi a te vin cho. Depi lè a, nou pa janm fè anyen? Nou pa janm ale. Yo te gentan ban n lèt, nou pa ale. Li menm, kòman li viv pou le moman? Li pa respire, li respire lan bouch li respire lè l dòmi, je l pa fèmen. Pou l dòmi, fò l gen yon galon dlo bò kote l chak swa l leve, on e lan gòj li respire, fò l bwè dlo, gòj la sèk. Men lè l rete li ba l gwo tèt fè mal, gwo tèt fè mal. Je a konn rete, je a konn fè l mal anpil. Men li pale avè nou nòmalman? Wi, li lave, fè tout bagay. Kòman li santi l? Li vin gen dechè, dechè k sot anndan detounen an yo. Lè rete men, lè rete konn bay yon ti bokit san nan nen an. Men, kisa nou vle nou menm? Nou vle man bay mwayen pou te ka ede manman m. Kanpe ansanm manman m ap kanpe, ay nou bezwen solisyon pou li. Ay jèn timoun sa, e sè mwen genyen m rete m gade, oblije nou tris. Ou ka fon ti pale avè m? Kòman w ye?